ki monte nan tèt nou se, kilè w ap gen yon bebe? Kilè w ap fè yon bebe? Anpil fwa se pa vle moun nan pa vle fè bebe a oubyen moun nan li menm li kapab vle fè bebe a. Avan tou pou m di nou, gen kesyon ou kapab poze yon moun, fòk ou cool ansanm avèk moun nan. Ou pa ka annik sote sou yon moun pou w ap poze l yon kesyon konsa. Sa li menm li kapab fè moun nan mal. Gen moun ki. Hello, bonjour tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a, mwen pote yon lòt video pou nou. Video ke m pote pou nou, se yon video konsènan sa ki ap pase nan sosyete nou an. Kote pafwa nou kirye anpil. Akoz de kiryozite nou, anpil fwa nou kapab pèmèt aske kè yon lòt blese. Jodi a video sa li menm li pral pale de kèlke kesyon nou pa sipoze poze yon moun. Pafwa nou poze moun nan yon kesyon jis pa kiryozite, sa vin pèmèt aske moun nan li menm li blese ofon. Jodi a m pral pale nou de kèlke kesyon ke nou kapab poze yon moun e sa kapab pèmèt aske moun nan li menm li blese. Ok, e sitou pou nou menm ayisyen, anpil fwa lè nou wè yon moun li menm li fin marye, premye kesyon li ki poze nan e ki monte nan tèt nou se, kilè w ap gen yon bebe? Kilè w ap fè yon bebe? Anpil fwa se pa vle moun nan pa vle fè bebe a oubyen moun nan li menm li kapab vle fè bebe a. Avan tou pou m di nou, gen kesyon ou kapab poze yon moun, fòk ou cool ansanm avèk moun nan. Ou pa ka annik sote sou yon moun pou w ap poze l yon kesyon konsa. Sa li menm li kapab fè moun nan mal. Gen moun ki ap fè w malonèt, gen moun ki p ap fè w malonèt, men sa li menm li rete nan li menm li ap blese l. Paske ou pa konnen poukisa moun nan li menm li pa ka gen, li pa fè bebe a, swa èske se vle l pa vle oubyen se steril moun nan li menm li steril, li pa ka fè bebe a. E lè w vin poze moun nan li menm li kesyon sa, si moun nan li menm, pa egzanp, se steril li steril, li pa ka fè bebe a, lè sa se yon kout kouto ou bay moun nan, yon kout kouto ke ou bay moun nan. Epi lòt kesyon nou renmen poze ankò, kilè w ap marye? Humm, tout moun konn kisa ki bon pou yo. Tout moun konn kisa ki bon pou yo. Tout moun konnen ki jan relasyon yo ye ansanm avèk patnè yo. Tout moun ta renmen marye, oudimwens tout fi ta renmen marye, tout fi ta renmen gen yon vi, osea, m pa di maryaj se yon vi meyè ke li menm li ye, men tout fi ta renmen pou yo kapab marye. Tout moun konnen ki lè ki ap bon, ki moman ki pwopis pou yo, pou yo kapab marye. Sispann, nou nan 2020, sispann avèk jan de kesyon sa yo. Anpil fwa lè nou poze kesyon sa yo, nou panse se byen ke nou ap fè moun nan, nou panse se alèz nou alèz ansanm avè moun nan. Trè okontrè, se blese, kesyon sa yo blese moun nan. Ok? Kilè w ap antre nan inivèsite? Kilè w ap fè sesi? Kilè w ap fè sela? Ok, si w alèz ansanm avè yon moun, gen fason, menm jan pwovèb la li menm li di, c'est le ton qui fait la chanson, gen fason ke ou kapab abòde yon moun, men e sispann antre nan vi prive moun pou ap di tèl bagay, kilè w ap sesi, kilè w ap sela. Pou kesyon e. Kilè moun nan li menm li ap fè pitit la, anpil fwa nou kapab wè moun nan li menm li fin marye, li jis, li antann ansanm avèk mari l, li pa vle fè yon timoun kounye a, yo pa vle gen yon timoun. Oubyen moun nan li menm pa egzanp, li ka te ansent, li pèdi timoun nan, li pa vle pran risk pou li al fè yon lòt timoun ankò, sa vin fè ke moun nan li menm e trawma sa ke li menm ki te koz li te pèdi timoun nan, li vin pè ankò pou li al mete vi l nan yon risk pou l al fè yon lòt timoun. Gen moun ki kouraje ki e yo te pèdi youn, yo eseye, yo eseye jiskaske yo vin gen youn. Men gen ki te pèdi yon timoun, sa li menm li vin kite yon sikatris nan kè moun sa, li vin pap, li pè pou l kapab al fè yon timoun ankò pou l pase menm jan. E gen moun tou, jan m te di nou an, se steril moun nan li menm li steril. Yn fwa ke moun nan li steril, li pa ka fè pitit swa mesye a oubyen fi a li menm li gen pwoblèm sa, epi ou vini avèk kesyon an boum nan lestomak moun nan, kilè w ap fè yon timoun? Ou panse sa li menm li ap fè moun nan byen? Non. Okontrè se tristès moun nan ou ogmante lè w mande l kilè li ap fè yon timoun nan. Ou ogmante tristès li. Gen moun ankò ki pa vle fè timoun, swa ke yo pa gen tan pou yo kapab pran swen yon timoun, yo jis sètoblije yo di a non, yo p ap fè timoun paske yo pa vle fè yon timoun pou kapab fè l ap pase mizè, yo jis pran yon desizyon pou yo pa fè timoun. Oubyen, moun nan li menm li pa konn kòman pou l kapab elve yon timoun, li jis pa fè timoun, ok, li jis pa fè timoun. Genyen tou, èske nou konnen gen 2 moun ki rete ansanm, moun sa yo, si yo fè yon timoun, se danje li ap ye pou vi timoun nan? Genyen akòz de mari l li menm li fè yon maladi ereditè, maladi ke li menm li fè a, li pa kapab fè timoun. Li jis cool avèk sa, li pa oblije al riske vi l pou l al fè yon timoun, ok. Men chak tan ou raple moun nan sa, kilè w fè yon timoun, kilè w fè yon timoun, ou raple moun nan sa, sa vin pèmèt aske moun nan li menm, li santi ofon ke li menm li tris. Sispann, silvouplè, sispann avèk jan de kesyon sa yo. M pa di nou pa poze l, men gen yon jan suav nou kapab abòde moun nan pou nou kapab poze kesyon an. Gen moun tou, yo jis pa anvi pouse pitit, yo jis plito adopte yon timoun. Tankou nan legliz mwen an, m ap pran yon egzanp. Yon dam, mwen pa janm vini pou l di konsa ba l kenbe Ralph. Mwen, m panse ke, m di, oh, li pa renmen timoun, men koup la, li menm li pa gen timoun, men m toujou ap swiv yo de lwen. Yon lè li parèt, li di, oh, Ralph, li prèske bon pou m kapab kenbe l. Aprè m di, poukisa? M etone pou m di, poukisa? Li di li pè, li pè timoun. Tankou lè kò timoun nan li mòl konsa, timoun nan li menm li fenk fèt, li pè pou l kapab kenbe l. An nan kè m di konsa, ah, ni li menm ni mari l, yo pè pou yo kapab kenbe timoun. M di, oh, petèt se rezon sa ki fè yo pa gen timoun. Men m te toujou ap poze tèt mwen kesyon, poukisa yo pa gen timoun? Paske yo gen prèske 7 an marye. E pa menm jan avèk Ayisyen pou wè Ayisyen li menm, e si l pa gen yon timoun, sa li menm li ap preokipe l anpil. M pa di lòt nasyon yo pa konsa, men jan nou menm nou preokipe nou pou timoun nan, m panse ke blan yo, yo menm yo pa preokipe yo konsa pou afè timoun, lè yo fin marye se timoun pou fè. Anpil fwa moun nan li menm li kapab marye, li marye pou l kapab sòti nan yon sitiyasyon, si moun nan li menm se kretyen li ye, pou l kapab sòti nan fònikasyon, oubyen li marye pou yon bagay, li pa vle fè timoun touswit. Prenons egzanp, mwen menm lè m te fin marye, m te di a, m p ap fè timoun touswit paske fò m chèche travay pou m nan yon peyi etranje, fò m chèche travay pou m travay avan. M pa t ko vle fè timoun, men m pa t janm jwenn travay. M sètoblije mete tonton Ralph. Ok? Anpil fwa, sispann avèk kesyon sa yo. Se pa paske yon moun li menm li pa vle fè yon timoun, men pafwa sikonstans lavi a konn pèmèt aske moun nan li menm li pa ka fè timoun nan, li sètoblije. Basta, li fon ti kanpe sou sa, pou l pa fè timoun. Gen moun yo pa renmen okipe timoun, yo plito adopte yon timoun. Ok, yo pa renmen tankou pouse timoun nan, yo plito adopte yon timoun, jis pou yo pa fè timoun. Ok, nan 2020 nou ye, ma chérie, sispann avèk kesyon oze sa yo pou n ap poze moun, pou n ap di, kilè w ap gen yon bebe, kilè w ap marye, kilè w ap fè yon timoun, kilè w ap fini lekòl, kilè sesi, kilè sela. Chak moun konn kisa ki bon pou vi yo. Sispann avèk koze sa yo. Sispann avèk kesyon sa yo. Anpil fwa lè nou poze kesyon sa yo, nou blese kè moun nan. Nou blese kè moun nan. Nou panse moun nan li menm li pral vin plis felis, li pral vin plis kontan pase sa. Trè okontrè, nou fè moun nan li menm li fache. Sispann avèk kesyon sa yo e Bondye ap beni nou, Bondye ap renmen nou, ok? Se konsèy sa m te pote pou nou. M espere ke nou renmen videyo a. Pa bliye, moun ki poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, pa ezite pou nou kapab abòne avèk chanèl la, bay videyo sa yon like, kite kòmantè pou mwen, pataje videyo a, epi n ap wè nan yon lòt videyo, ok, n ap wè nan yon lòt videyo. Pa neglije envite fanmi, zanmi ou abòne avèk chanèl la, sa ap fè m plezi anpil, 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 anpil. Nou konnen m renmen nou anpil. Mèsi, nou ap rewè nan yon lòt videyo, pa bliye jan m di nou an, abòne, like, kòmante, envite yon fanmi, yon zanmi sou chanèl la pou kapab genyen plis videyo. Baww!